E mwen di bonjou avèk tout moun ki sou paj Facebook mwen an. Nou deja konnen paj Facebook mwen an se Yolin Teknoloji. Donk, objektif paj sa se ede moun avanse konsènan teknoloji. Donk, yonn nan objektif mwen bay chanèl YouTube mwen an e paj Facebook sa tou, se ede moun avanse. Donk, jodi a, si ou menm ou enterese nan biznis pou fè lajan, pa bliye abòne avèk paj Facebook mwen an e al swiv mwen sou paj Facebook mwen an e abòne avèk chanèl YouTube mwen an, paske yo toule de mache ansanm. E mwen sou Instagram tou. Donk, gen anpil aplikasyon jounen jodi a ki bay, ki peye. Donk, gen anpil moun ki sèlman tande pou fè lajan sou yon paj Facebook, w ap bezwen 10 000 moun k ap swiv ou, eksetera. E YouTube, se menm jan. Donk, gen anpil aplikasyon ki pa mande w tout bagay sa. Pa egzanp, gen anpil aplikasyon ki sèlman peye w pou w kapab gade videyo sèlman, epi w ap pataje videyo yo avèk lòt zanmi, eksetera. Donk, si w enterese pou w kapab fè biznis, ou kapab prive m. Donk, kisa ke ou manke pou fè, ou bezwen pou fè yon biznis, pou w kapab fè kòb? Donk, ou p ap bezwen depanse anyen. Sèlman, ou toujou gen entènèt sou telefòn ou. Se avèk entènèt sa w ap kapab fè kòb. Sèlman, w ap bezwen toujou gen entènèt pou w ap gade videyo, kòmante, epi se konsa w ap kapab fè kòb sou entènèt la. Donk, li pa difisil. Pa gate entènèt ou pou granmesi. Pa aktive pou gade videyo lòt moun sèlman, men aktive pou kapab telechaje aplikasyon pou fè lajan. Donk, yonn nan aplikasyon ki ka fè aktyalite kounye a la, ki peye byen, byen ke m pa wè anpil Ayisyen ladan, se yon aplikasyon ki rele Kwai. Donk, Kwai sèlman peye w pou gade w ap gade videyo lòt moun. E menm videyo pa w ou poste w ap gade, Kwai ap peye w pou sa. Donk, si w bezwen konnen kijan pou telechaje Kwai oubyen w bezwen konn aplikasyon, ou kapab al sou Play Store, w ap telechaje Kwai. Donk, depi w fè sa, w fin telechaje, menm kote w fin telechaje la, l ap deja ba w, sa depan de peyi w ye, l ap deja ba w yon 5 pousan. Y ap deja ba w yon pousantaj 5 pousan. Sèl telechaje w telechaje. Donk, kisa ou bezwen pou w pa pran opòtinite sa? Donk, se sa k fè mwen fè ti videyo sa. E TikTok tou, e peye, men TikTok gen anpil lis peyi li poko peye, tankou Repiblik Dominiken, Ayiti, eksetera. Anpil ti peyi nan Karayib la, TikTok pa peye, poko peye yo vre. Donk, men Kwai, depi w fè sa, ou telechaje aplikasyon sa, menm kote w telechaje la, w ap tou kòmanse fè kòb. Donk, e pa bliye si w bezwen fè sa, e si w pa ka telechaje aplikasyon an tou, paske lè w fin telechaje aplikasyon an, li pral mande w yon kòd. Donk, pa bliye, m ap kite kòd mwen an, paske mwen deja sou Kwai, mwen deja kòmanse fè kòb ladan. M ap kite kòd mwen an, ou menm ou kapab telechaje aplikasyon an. E lè i gon kòd li pral mande w, w ap mete kòd mwen an. Konsa, si Kwai ap ban m 10 dola, w ap gen 25, w ap gen 5 dola, mwen m ap gen 5 dola. Depi w mete kòd mwen an, se konsa Kwai fonksyone. Sa vle di, ou gen yon moun ki refere w aplikasyon an, depi w fè sa w fin telechaje l, ou mete kòd moun nan, Kwai ap ba w 25, si Kwai ap ba w 50, y ap ba moun nan 25, y ap ba w 25, se konsa li fonksyone. Pa bliye abòne pou pa pèdi yon grenn videyo. Mèsi anpil, se non pa m se Yolin Clercis.